mezanmi, abòne rezo imigran yo, keseswa sou YouTube, sou Facebook. Vwa sa w ap tande a se vwa PDG pa w la, Edime Jean Gardel. Nou koube nou byen ba devan memwa chak grenn manman ki deja kite tè sa. E nou pran plezi jodi a pou nou di bòn fèt avèk tout manman. Manman rich, manman pòv, tout se manman. Manman ki soti anwo, manman ki soti nan klas defavorize a, tout se manman. Èske ou konnen konbyen fi ki pèdi lavi yo pandan y ap bay nesans avèk yon bebe? Pandan y ap akouche, y ap mete yon timoun sou tè sa a? Men, kijan nou gade sa? Ou menm ki gen chans, jounen jodi a manman pa w la bò kote w, ba l lanmou chak grenn jou Bondye mete. Se vre nou chwazi yon grenn jou nan mond sa a pou nou fete fèt manman. Men yon manman ta merite onore chak jou Bondye mete. Se nan sans sa, jounen jodi a, nou ankouraje w bay manman pa w la lanmou. Pase men nan tèt li, fè l santi w la pou li. Pa derespekte l, yon manman pa gen pri. Imajine w tout kalite soufrans yon fi ka pran nan moman l ap akouche. Li danse tout dans, li rele tout kalite moun, li chante tout kalite chante. Soufrans lan pa dous menm si nou pa manman mesye. Men an nou bay sa valè. Mesye k ap ansent fi, k ap kouri kite fi a tou ansent lan, mesye pran konsyans. Nan non rezo imigran ankò, yon lòt fwa nou di tout manman yo bòn fèt.